Par ces causes et motifs, et tous autres à suppléer de droit et d'office, voir le doyen du tribunal de première instance de Port-au-Prince, statuant à l'extraordinaire, déclarer illégal, inconstitutionnel et inconventionnel le mandat d'amener en date du 27 novembre 2019 émis par le commissaire du gouvernement près le tribunal de première instance de Port-au-Prince pour violation de l'article 30 du code d'instruction criminelle, rendant incompétent le commissaire du gouvernement de Port-au-Prince pour décerner les mandats hors des cas de flagrant délit pour violation des articles 24 et 24-1 de la Constitution de 1987, des articles 7.1, 7.6 de la Convention américaine relative aux droits de l'homme et 9 alinéa 1 du Pacte international relatif aux droits civils et politiques, qui garantissent la liberté individuelle du sieur Jean-Marie Vorbe. Annuler ledit mandat pour les mêmes motifs. Donner acte au requérant de ses réserves quant aux autres conclusions à prendre ultérieurement. Condamner tout contestant aux dépens, ce sera droit et justice sous toute réserve. Donk, magistrat, ladite action a été également introduite par le sieur Roger Lefebvre. Greffier, ladite action a été introduite. Également par le sieur. La même action. La même action. La même action. Hein? Par le sieur Roger Lefebvre. Se pa sa m te aprann lekòl non. Le sieur Dimitra Vorbe, non, se la kantite de Ok, Dimitri Vorbe. Roger Lefebvre. Réginald Vorbe. Réginald Vorbe. Réginald Vorbe fils. Réginald Vorbe fils. Agnès Elisabeth Desbrosses Préval. L'État n'est pas partie au procès. Ni le DH, ni l'État ne sont pas parties au procès. Car ils n'ont pas été appelés. En tête de l'acte de récusation, il est mentionné le nom de l'État et de l'UDH. Jamais. Tandis que dans notre assignation, les requérants ont appelé le commissaire du gouvernement, le commissaire du gouvernement, Maître Jacques Lafontant, qui a émis un mandat d'amener, qui a émis un mandat d'amener contre les requérants en violation de l'article 30 du code d'instruction criminelle. Vous plaidez le fond? Attends. Au bas, s'il vous plaît, j'ai la parole. Au bas de l'article, Non, mais c'est le juge au bas de l'article 453 du code de procédure civile, il est fait mention, il est indiqué que seule la partie peut faire une récusation en masse de tous les juges. Attends. Seule la partie. Donc, l'État et le DH ne sont pas parties. Ils n'ont pas qualité pour récuser tous les juges du tribunal. D'autre part, Voilà que ce matin, l'État a été surpris d'apprendre que gon afè ki te pral pase pou mande levée des mandats d'amener que le commissaire du gouvernement te émèt à l'encontre de moun sa yo. Donk, immédiatement, l'État au courant de ça, nous autres, les quatre cabinets d'avocats constitués, nou pran les dispositions qu'il faut et nous produisons une demande de récusation en masse de tous les juges de ce tribunal appelés à connaître de cette affaire. Parce que l'État n'a même pas été signifié de cet acte. le commissaire du gouvernement, yo pa t janm menm siyifye l, se maten an l ap aprann ke gon afè. Donk nou wè te gon yon manèv ki ta pral fèt. Donk legalman lalwa ba nou dwa, au terme de l'article 453 du code de procédure civile, donk nou gen dwa pou nou fè yon rekizasyon an mas pou okenn jij pa tande afè an référé, à l'extraordinaire, habeas corpus, etc., ki ta kapab genyen entre le parquet et la Sogener et les autres personnes ke gen mandat d'amener dèyè. Voilà pourquoi le juge, le doyen, ebyen li menm respectueux de la loi, li fè dwa a demann nou an, li òdone qu'il soit sursis à l'audition de cette affaire jusqu'à ce qu'il en soit décidé autrement par la Cour de cassation de la République, appelée à connaître de toute affaire en récusation en masse. Sa vle di manda yo toujou. Manda yo debou jiskaske la Cour de cassation ta statye pou l di e ke pa gen rekizasyon e ke pou l ta tounen nou vin plede la. Donk jiska prezan, ces gens-là doivent être recherchés et amenés en état par devant la justice. Alò, an prensip, an dwa, oubyen sa k fè eta de dwa, se rekou ke tout sitwayen genyen lè yon desizyon pran ou pa kontan. Pa egzanp, m wè dwayen an rann yon desizyon la. E si avoka Sogener yo vle, yo kapab fè nenpòt rekou ke yo vle pou l'avancement du droit. Paske trè souvan, ou pa fè de rekou sèlman pou genyen, oubyen pou pèdi, men ou gen dwa ap travay tou pou l'avancement du droit. Mais la leçon qu'il faut tirer dans cette affaire, c'est que l'État haïtien dans ce procès sont partie comme toutes les parties. Et contrairement à sa moun t ap di ke se pèsekisyon, Leta ayisyen gen kontwòl aparèy jidisyè la, bon, nou santi ke nou pa konfòtab jan aksyon Sogener ap fè yo ap dewoule, alafwa pou fè anile manda yo, dezyèmman pou yo reprann Sogener, paske demen nou gen randevou avèk yo tou, kote ke yo vle, dizon, vin pran, repran Varreux 1 a Varreux 2, yo vin nan tribinal, men lalwa di nou ke nou genyen dè zaksyon ke nou ta fè, e yo menm tou, si yo pa kontan, yo kapab egzèse dè vwa de rekou. Donk, li klè ke nan dosye sa a, Leta se yon pati kou tout pati, e lè vwa ke nou ap itilize, lè mwayen ke nou ap itilize, se sa lalwa pèmèt nou itilize. Mentnan, li klè ke batay pou rekiperasyon 123 milyon dola, se sou li nou fokis. Sètènman, chak fwa avoka Sogener yo fè yon aksyon, se nòmal pou nou kapab reponn. Men, deja genyen dè aksyon ke nou mete an branle, lòt ankò pou nou pèmèt Leta ayisyen rekipere 123 milyon dola ameriken, kote ke yo te sifaktire Leta. Se plis ke 123 milyon, jan nou di la, paske etid yo fèt de 2007 a 2015, men nan de 2015 a jodi a, pa t gen okenn etid ki fèt pou konnen nan ki nivo sifaktirasyon an ye. Sa nou ta swete, menm jan yo mache dèyè Anel Belizaire, yo t al dèyè l Senmak, e y al pran Jakmèl, ebyen, e moun ki gen manda damne dèyè yo, pa paske yo gen bèl koulè, pa paske yo gran nèg, pou ke lajistis pa al dèyè yo tou, fòk yo al dèyè yo jiskaske lajistis di ke manda sa a tonbe. Donk li trè enpòtan. Sètènman, se nan menm moman lajistis, pakè Pòtoprens te mete manda damne dèyè Anel. Bon, se byen, m pa pral antre nan fon afè a, Anel c'est un ami, c'est un frère. E mwen vrèman dezole ke bagay yo pase konsa, men fòk avèk cette même fougue ke nou tande lapolis depi jodi a ap pral mache chèche moun nan Sogener ki gen manda dèyè yo, paske menm lè yo pa nan peyi a, gen mwayen atravè Interpol pou y al dèyè yo.